Hey guys, èske nou te konnen YouTube, lè chak nou poste yon bèl videyo, li mache videyo a plis? Èske nou te konnen lè nou lage yon bèl videyo ki gen yon bèl minati sou YouTube, ebyen, videyo a rive pi lwen? Èske nou te konnen lè nou lage yon bèl imaj sou YouTube, li rive pi lwen? Ebyen, ann ale, nou pap pèdi tan, nou pap pale de sa, men kidonk, mwen di nou, lè ke nou lage yon bèl videyo sou YouTube, vwala, YouTube renmen sa, li pilote videyo a pi lwen. Ok, ann rete la. Jodi a la, nou sou Papito Movie Show. Alò, guys, mwen salye nou trè fò. Ebyen, nou va eskize mwen, mwen te gentan esplike sa ke m ta pral di an. Ebyen, guys, mwen salye nou trè fò kote ke nou vin avèk yon videyo ki vin esplike kòman nou kapab kalkile oubyen kontwole, vwala, se kalkile, nou kapab kalkile, oubyen nou kapab verifye, vwala, se sa. Nou kapab kontwole, nou kapab konnen, vwala, se Ayisyen nou ye, nou kapab di plizyè fason kòman nou pral wè, kòman nou pral konnen konbyen kòb e n ap kapab fè sou yon kantite de views ke nou genyen nan yon videyo. Pa egzanp, gen moun mwen konnen, lè yo lage yon videyo, yo toujou ap panse di videyo sa, semèn sa, fòk li genyen 10 000 views oubyen 3000. Vwala. Ebyen, jodi a la, nou vin avèk yon videyo ki pral esplike tou sa. Vwala. Men sa pral depan konbyen de moun k ap swiv ou. Si ke ou se yon moun ki gen pil moun k ap swiv ou, vwala, ou pral fè lajan. Ou pral fè lajan. Ebyen, jodi a la, nou vin esplike kòman ou pral kapab kontwole lajan. Vwala, lè nou pale de lajan, nou konnen lajan, bon, lajan, e sitou YouTube, ke ye, vwala, tout moun konnen se de la vèt, vwala. Nou vin esplike kòman ou pral kapab kontwole, ebyen, kòman ou pral kapab kontwole ki kantite views, chak kantite de views ou genyen, ki konbyen lajan ke w ap fè sou li. Pa egzanp, si ke mwen fè 300 views, m pral kontwole l, m ka fè tan kòb, ebyen, e gen moun m konnen lè nou fin gade videyo sa, nou pral tou kreye yon chanèl YouTube, paske nou kòmanse pral kontwole, san ke nou pa gen YouTube, nou pral pran telefòn nou, nou kontwole konbyen 10 000 views sa ban mwen. Alò, si 10 000 views sa ban mwen tan, m pral fè yon chanèl YouTube. Rapid vit, m kapab monetize, ebyen, pou m kapab fè lajan. Vwala, m pral pran kamera m, gen fi m konnen la pral pran kamera yo, vwala. Egzat. Vwala, jodi a la, nou vin montre nou kòman nou pral kapab fè sa trè byen. Vwala. Ebyen, nou pap pèdi tan, nou pap fè videyo a twò long. Ebyen, se yon aplikasyon ki sou Play Store. Li gentan sou Play Store, vwala. Li se calculator for YouTube. Vwala. E nou pap pèdi tan, n ap monte, n ap pral monte sou YouTube. Ebyen, m ap pwofite di nou sa, YouTube renmen bèl imaj, vwala. Nou menm, ebyen, m gen anpil videyo tou m pral pote pou nou sou Papito Media Digital la, vwala, kote ke n ap kapab fè bèl, bèl, bèl montaj. N ap kapab fè bèl montaj, vwala, n ap ka fè bèl montaj, bèl montaj. Ok guys, nou p ap pèdi tan, n ap avanse sou Play Store. Vwala, m pral montre nou aplikasyon sa, kòman n ap kapab pran l. N ap klike sou kalkilatè. Vwala. E kalkilatè e for YouTube. For YouTube. For YouTube. Vwala. For YouTube. N ap pran sa. Vwala, egzakteman, se aplikasyon sa nou pral genyen sou telefòn nou pou nou kapab kontwole. Byen, e mwen te gentan gen aplikasyon an deja sou telefòn mwen. Donk, m pa bezwen download li de nouvo. Vwala, n ap tou fè ouvri. Ebyen, la, aplikasyon an trè fasil. Li trè fasil. La, li ba nou videyo epi an views. Pou nou kalkile konbyen kòb n ap fè, n ap next klike nan videyo. Ebyen, nou ka eseye mete 300 views, epi nou fè calculate. La, tout efektif la sòti. Vwala, si ke nou gen 3000, eskize mwen, 3000, 3000 views, nou wè konbyen kòb n ap genyen. Men, al final, guys, YouTube peye, e w ap oblije mete kantite subscriber ou genyen, kantite abòne ou genyen. Kidonk, si ke ou genyen 1000 abòne, w ap nèk mete 1000 abòne. Ebyen, pousantaj la pral vini konsa. E sou 3000, si ou gen yon videyo ki gen 3, si ou gen yon chanèl YouTube ou gen 1000 abòne, ebyen, w ap vin efektif la konsa. Vwala, w ap vin efektif la konsa, sòti, yo ba ou dola, yo ba ou ewo, yo ba ou d'autres choses en plus. E mwen, sa ki enteresan, se dola ke mwen t ap pran la, m gentan wè, nou genyen 1.35 dola. Vwala, se vrèman bon, se vrèman bon. Vwala, e m panse nou kapab kontwole byen fasil, nou p ap bezwen gen menm yon chanèl YouTube pou nou kapab konnen sa. Se konsa ke nou menm, lè nou jèn, nou konnen yon bagay, nou sipoze pataje l. Vwala, menm si ke nou pa fè tutorial sou chanèl lan, men se yon bagay ki enpòtan, sa pa depan de tutorial. Sa vrèman enpòtan, mwen te pataje sa avèk nou, next, pou nou kapab konprann tout bagay. Ebyen, se Papito Movie Show. Mwen di nou mèsi. Ebyen, m ap di nou ale abòne avèk mwen. E pataje l pou yon lòt moun kapab ka fè l tou. Ebyen, pou nou pa kenbe l pou nou. Ebyen, mèsi, mèsi enfiniman a tout moun. M ap di tout moun bye bye oubyen tchao.